Frè m ak sè m yo, lafanmi, kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen espere nou byen, avèk gras Senyè a. E m ap li yon vèsè pou nou, se nan Kolosyen chapitre 4, le verset 2. Pa janm sispann lapriyè, pa kite dòmi pran nou san nou pa priye. Amen. Se Bib la ki di l. Alelouya. Amen. Pa janm sispann lapriyè, pa kite dòmi pran nou. Toujou chonje lapriyè pou di Bondye mèsi. Amen. Pou nou toujou sonje lapriyè, pou nou di Bondye nou an ki nan tèt nou an, moun ki nan tèt nou an nou pa wè a, se li menm ki wè nou. Pou nou toujou di l mèsi pou byenfè yo, pou tout bagay nèt an jeneral, fòk nou toujou lapriyè pou nou di l mèsi. Ni lè n ap mande yon bagay nou poko jwenn li, se pou nou gentan di mèsi davans. E nou konnen pa gen lapriyè ki pa gen amèn. Pandan w ap priye, w ap tann, epi fè konfyans. Si w pa gen konfyans nan Senyè a, ou mèt ap mande sa w wè w ap mande an, li poko ka rive, se paske w pa gen konfyans. E pou w fè Senyè a konfyans, konnen lè w mande yon bagay, l ap ba ou l. Si l pa ba ou l, se paske li wè li pa bon pou ou, se sa k fè li gen dwa pako ba ou l, men fò w pa neglije lapriyè. Pafwa fò w poze tèt ou kesyon, èske se lapriyè ou ki pa moute, ki pa fèt byen, ki pou moute al jwenn mèt lavi a? E pou w poze tèt ou de kesyon pou konnen kisa k pase. Amen. Se ti konsèy sa yo mwen pote pou nou, se pa yon lòd mwen pase nou, se jis yon konsèy. Alelouya. E lè nou al legliz tou, lè nou jwenn yon moun chita bò kote nou, osinon si moun nan fèk konvèti, selon jan nou wè moun nan ap mache, si nou wè eta l ap mache a li pa bon, nou gen dwa rele l a de, rele l sou kote, nou fè yon ti pale ansanm avèk li, m kwè sa ap fè l plezi. Si w pa parèt avèk yon gwo gòj sou moun nan, ou pa parèt avèk yon awogans sou moun nan, depi w parèt byen dosil, byen dous, m kwè moun nan, l ap gen yon kè pou l kapab akeyi w pou sa w pral di an. E anpil nou menm ki anndan legliz, gen moun tou, lè ke yo wè yon moun bò kote yo, lè yo fèk wè moun nan vini bò kote yo, yo akeyi moun nan, yo ba l bèl akèy, men aprè de twa jou, ou wè moun nan pa sou bò lòt la ankò. Yo pa di tout tan, tout tan pou w sou bò moun nan, pafwa ou kapab kite moun nan, ou lage li pou l kapab pran ekilib kò li tou. Ou konprann? Paske li fèk konvèti. Fòk nou kapab, lè l fèk vini an, nou sipoze akeyi l vrèman, nou moutre l chemen an, men aprè sa nou pa bezwen ap sentre moun nan twòp. Ou konprann? Gen anpil moun ki fè l konsa. Lè yo fèk vin nan asanble, yo kanpe avèk ou, men aprè de twa lè, yo pa sou bò w ankò, yo fè lòt zanmi, yo fè lòt moun, yo pa sou bò w. M ta swete.